Nou pral kidnape m. Oh, n ap kidnape m, n ap mande pè a 200 000 dola pou mwen. Men, pa janm met pye w la ankò. Non, alò, ansent. Hein? Yo mande m 200 000 dola, sa vle di menm si yo pa t kidnape l, 200 000 dola ta toujou pase nan afè fi ansent. Deplase w la! Enben, n a sale l, nou mèt sale l, mwen m pa gen kòb sa m pral bay. Nou mèt sale l. Anben oke, kòm ou p ap bay yon dola, pa gen pwoblèm. E sa n ap fè menm? Paske patnè mouye menn, ou di nou bezwen kòb. Kòm pè a fè kaka menn, shit. Men nenpòt moun ki vini, n ap pran l menn. Cheri kisa, m pral pran valiz ou a pou ou. Ou pral voye m lekòl, be? Talè, m ap voye w lekòl. Men, pa janm met pye w la ankò. Bliye nimewo telefòn mwen. Yo, m bezwen kòb menn, fanm nan ap mete m cho menn. Kèt menn, m pa fin renmen mouvman sa menn. Moun sa li twò danje menn. Yo menn, e mafya n ye, e mafya n ye frè, e kòb nou bezwen menn. E mafya n ye menn. Ou wè toule kat pòch mwen vid menn. Sa e misye ki fè sa wi menn. Yo, fò n ta fè kòb la wi menn. Misye pa vle bay 200 000, li pa vle bay 20 000. Menn, ban m di w menn, ban m di w menn. Men sa n ap fè menn. Èske ou gentan gon moun vize deja? Yo, men, nenpòt sa k pase n ap pran l menn. Kote m prale? Kote m te voye w la? Genlè ou pa janm wè si e deyò m mete w? Talè. Dlo pou m voye dèyè w? Talè. Ale, ale, ale. Deplase w la. Ah, ban m di w, pase m pa fè kou rate ankò men. Fò moun nan gen avni papa. Oh non. Fò moun nan gen, fò moun nan rèd, fò moun nan fre menn pou l gen avni. A gon moun bò lakay la menn, yon bòs bò lakay la menn. Li plen kòb menn. On lady oubyen gason? Epi li gon bèl pitit li, n ap pran l menn. Sa w panse menn? Pase m bezwen kòb, madanm mwen ap mete m cho bro. M be menn, yo. Kèt fò m panse papa. Ou di manzè bò lakay ou a? Wi menn, bò lakay la li ye menn. Men, li rapid nan fè sa? Wi menn. Ann lage. Pa janm tounen nan kay sa ankò. Bliye nimewo telefòn mwen. Enpav. Ou wè m sanble a enpav parèy ou. Mesye! Sa vle di ti nonm nan ki te gentan tout moun ansent pou li, gade bèl ti nana ki ansent pou li, anpi kounya yo kidnape li, tèt chaje, pwoblèm mete nan mond la m pi rèd. Ah! Alon lavi dwòl lè senyè. Hum! Èske m ap chape? Dèyè manm mwen yo fin fèb nèt. Men, m te konn pale l tou wi. Fò m toujou di sa, m te konn pale l. Si w wè m pa t konn pale l, m te ka santi m yon ti jan plis bagay, men m te konn pale l. Sa k rive a, bon. Se pa sa m ta swete, men e li k koz sa. E li k koz sa wi. Mezanmi wo, gad on koze. Kounya la, he, m sezi. Pou Carlo jwenn mwayen nan vye peyi sa k tou pa bon an, li kite yo kidnape l nan yon peyi. Mwen m sezi, mwen menm m sezi. Kasa, sa m pral fè la mesye? Rann sèvis bay chagren. Si m pa ale nèg la t ap di m pa patnè l. Kounya men m ale pou jan m renmen madanm mwen, pou jan madanm mwen gen lanmou pou mwen, pou jan m gen lanmou pou madanm mwen, l mete m deyò. E sitou, m pa janm soti avè l. Premye fwa m fè kè l kontan m di l n ap soti. Pou m al kot Carlo, pou m al ba l chalè, pou ba l lajan sa pou lè m rive, granmoun nan ban m yon sezisman k pi rèd toujou, yo kidnape Carlo. Mwen m pa ka bay sa, m pa ka fin sezi. Yo kidnape ti gason, se ka m al jwenn yo kidnape l nan yon peyi ki tou pa menm bon. E mwen menm, e mwen menm, kout ke kout, sa k ap fèt la, li sipoze fèt. Li sipoze fèt, paske mwen menm, m p ap kote kounye a jèn timoun tankou mwen, m pral okipe timoun. Carlo pral oblije, granpè a pral oblije degaje l, m pral ba l granmoun nan chalè, pou granmoun nan ban m lajan. M retire timoun nan, m pral fè pòz m ap kenbe l epi lajan l ap ban m pou m al lopital mwen m retire, m jere sa mwen m pa ka, oh jèn timoun tankou m pral nan kenbe timoun. Oh! Madanm mwen di w dènye mo lè l ap mete m deyò, lè l ap remèt mwen valiz la. Li di m epav, m pa menm ap travay. E pa manti non. Kounye a la mwen menm gade m jèn timoun tankou m èske m ka al nan kenbe timoun m pap kapab, m pap ka rann Carlo sèvis sa. Carlo pa gon goud nan dèyè l. M pap ka fè timoun pou li mwen menm. M pral bay granmoun nan chalè pou m retire timoun nan mwen menm. M bay m pap kenbe l. M al pouswiv wout mwen. Wè la, e mwen k pou fè madanm mwen renmen m. M pral chache yon travay. M pral fè tout sa k depan de mwen pou m jwenn travay pou m fè w retounen la ankò. Ok cheri. M pral chache travay. Ele, kanpe. Poukisa?